Hello, hello, sa k ap fèt tout moun? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Jodi a m vin avèk yon bèl videyo pou nou. Depi sou vwa sa, nou deja konnen nou sou chanèl Meli Melo TV, chanèl moman k ap pote tout sòt de enfòmasyon pou nou k ap pase nan mond lan. Ebyen, videyo jodi an pa twò long, pran san w, pran tout tan w pou gade videyo a jiska lafen. Avan m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye tout nouvo ak ansyen abòne m yo. Yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Pa bliye meyè fason w kapab ede m se lè ou like, ou abòne, ou pataje l ak yon zanmi w ak yon fanmi w, ou mande yo pou yo abòne. Epi si w pran yon ti tan ou kite yon ti kòmantè pou mwen ki gen rapò ak videyo mwen fè a, w ap di m ki kote ou ye, m ap salye w nan pwochen videyo m ap fè a. Kite m antre nan videyo a pou jodi a. Ebyen, videyo jodi a, kòm nou wè l deja, Mikaben leve yon gwo diskisyon, yon gwo zen kote tout medam yo ap pran pou Arny alèt. Se kisa l ye? Nou genyen Mikaben ki t al patisipe nan yon cho, cho a poko menm mete deyò, diskisyon gentan ap fèt, anpil moun fache de sa Mikaben fè a. Ebyen yo te mete yon ti bout videyo deyò jis pou yo te kapab fè moun yo konnen Mika t al patisipe nan cho a, pou yo enterese pou y al gade cho a, paske fòk cho a fè anpil views, moun nan te deside mete teaser sa deyò, kote ki ta pral fè anpil pale anpil. Sa vrèman tris pou Anie Alerte, kote yo te di l chichi oubyen Anie Alerte, ebyen li te deside di pale de relasyon li menm ansanm avèk Anie Alerte. Èske se te yon bon chwa? Èske li pa t gen yon lòt chwa ke li te reponn moun yo anvan li te pale de relasyon ki te pase deja? Pa bliye, nou konnen Mikaben se yon mesye marye li ye nan moman la, ebyen mwen pa konn si se pou l te ka valorize madanm li oubyen pou l te kapab parèt yon bon jèn jan, yon bon flannè, li te deside sal imaj yon jèn fi ki ap evolye kòm atis ayisyèn ki se Arny Alerte. Bagay la vrèman tris, li ta fè yon ti pale de relasyon l ansanm avèk Anie, li di li menm ansanm avèk Anie pa t renmen paske yo pa t ofisyèl, yo te jis ap trip. Sa vle di yo te ansanm, men yo pa t renmen ofisyèlman. Daprè mwen menm, kisa k ofisyèl? Se lè paran w konnen, lè zanmi konnen, oubyen m pa konprann kisa l te vle fè pase. Nan ka sa, gen anpil aktè, aktris, atis, nou gen Rutshelle Guillaume, nou gen anpil mesye ki deside reponn Mikaben paske sa l fè a li vrèman pa bon, li desann valè Anie Alerte antanke fanm. Pa bliye, pandan ti diskisyon ki te pase Anie ant Mikaben nan, Anie te fè yon mizik ki se Ou pat janm renmen l, li te deside pale de tout et de rien nan mizik sa. Pa bliye, lè ou pran yon kou, w ap ekri yon tèks, ou pran san w, ou pran tout tan w pou eksplike tout sa ki te pase, pou sa w ap fè a sòti byen, pou jis moun yo kapab wè kisa ki te pase antre nou. Ebyen, se konsa, jodi a la, san ke cho a poko sòti, ebyen, Mikaben deside mete nan lavi Anie Alerte. San m pa bliye di nou, anpil moun reyaji e yo pa kontan de sa Mikaben fè a. Ou menm si w te yon fi, ou te nan plas Anie, vin di m kisa ou t ap fè, kòman w ta pral reyaji pa rapò avèk sa k ap fè lapli e lebotan sou tout rezo sosyo yo, tout moun s on sèl bagay y ap kòmante, y ap joure paske sa ki pase a li pa bèl. Vin ban mwen reyaksyon nou nan yon kòmantè pou nou di m kòman nou t ap reyaji nan sa ki pase a. M ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap gade ti videyo sa pou jodi an. Pa bliye like, kòmante epi abòne pou plis detay. Mèsi, mèsi a tous, bizou, a la pwochèn pou yon lòt videyo.